Nèg m ap pale la, e nèg ki sou Facebook, sou tout bagay k ap vòlè kòb sou GoFundMe nan, nan Sendomeng. Bon, nou jwenn misye. Se yon ti jèn li ye, se yon Ayisyen. Montre figi misye. Kijan w rele menm? Castel Hérold. Ou rele? Castel Hérold. Castel Hérold, ok. Ou mèt kite ti misye, kesyon m ap poze misye, entèvyou m ap fè misye. Mwen m pa nan bagay bò kou. DG, ou fè anpil sakrifis pou al dèyè misye. Jere misye saj. Non, m pa nan game sa. Ou konnen m pa nan game sa. Ok, jere misye saj. Men jan m ap jere misye saj. Ok, fè ekip ak, ok. Men jan m ap jere misye saj. Jere misye saj. Èske w konnen sa w fè la, papa? M pa janm fè game sa, nèg. Mesye, sa k pase la? Pa nou enpeche m pale, men. Pa nou kaka, men. M ap pale, nou enpeche m pale a nèg la, men. Pou montre w jan m sivilize avè w, wi. Pou montre w ki jan m sivilize avè w pou, paske wè se Ayiti, patnè. M voye w ale. Ok. Ok, gade misye, men misye moun ban mwen pou l reponn. Ou wè men, a nèg m chita m ap pale la. Sa va fè dezòd nou wè. Oh, bon, men se ti nèg. Ah, konn bloke. Men nou pa ka pa jè. Bon, mesye, sa k pase la? Mwen m jere sa m ap jere a. Nou a nèg m ap pale la, e nèg ki sou Facebook, sou tout bagay k ap vòlè kòb sou non fantom nan, nan Sendomeng. Bon, nou jwenn misye. Se yon ti jèn li ye, se yon Ayisyen. Montre figi misye. Kijan w rele menm? Castel Hérold. Ou rele? Castel Hérold. Castel Hérold, ok. Ou mèt kite ti misye, kesyon m ap poze misye, entèvyou m ap fè misye. Mwen m pa nan bagay bò kou. Men se Ayiti m te jwenn ou, m ta fini avè w, wi. Oh! Talè, pran lòt, pran lòt. Ti Jak bay misye sigarèt. Yo, mesye, fò nou mèt fèmen pòt la, nou enpeche m pale. Ok, ou rele kòman Castel Hérold? Èske ki dwa w genyen pou pran nonm pou fè pyès sou li pou w ap fè moun voye kòb sou ou epi w ap ou pran nonm wi. Epi e pa non atis ou te pran foto l. Oh! Men nèg yo k ap ouvè pòt la la pwoblèm vini men. Bloke tout kote yo a. Wè si w te pran non Fantom nan, Fantom nan e pou tout moun ou ka e nonm fè. Men w pran non manman m ban mwen menm. Ou fè pyès. Epi w ap fè moun rele, epi w konn sa k la, lè yo rele misye, misye bay bon nimewo telefòn mwen, vin fè konprann ke se mwen vre. Moun ap rele m y ap di m ti visye, ti grangou, ti vòlè. Kijan w santi w kounye a? Pandan m fè 20 tan m ap travay di, a respè tèt mwen, m pou m rive kote m ye a. Kòman w santi w? E pa avè m a moun yo pou pale. A moun yo pou pale, ou pa gen pou pale avè m non. Se vre, pa mete m pou konnen sa m ap fè a. M te dwe travay jan l te kòmanse depi nan 2002 a, pou rive jiska kounya pou fè non, m te dwe kòmanse konsa. M fini lekòl an 2016. M moute Sendomeng an 2019. M kòmanse paj la an 2019. M te fè yon pyès, yon ak de nesans avèk yon lisans, epi m kite yo Ayiti, m pa moute avè l. Ebyen, kòman w fè pran kòb? Èske w, kòman, kòman, ban m eksplike w yon bagay. Èske se Solange ki fè w? Mesye, oh, mesye, bon nou enpeche l pale ke nou. Non, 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 trankil, trankil. Non, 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 trankil. Trankil. Ou fè ak de nesans, se pa manman m ki fè w. Ou konn ki pwoblèm mwen menm? Kòm m rele Darnis Daniel pou fè ak de nesans pou sal non on sitwayen nòmal. E pa atis la, non? M pa t fè anyen, m te just, m fè l wi. Ou achte machin sou, ou fè voye kòb ou achte machin sou. Non, machin nan se kòb nou te. Ah, fò pa fè m sa chanpyon. Ou wè lè m ap pale avè w, pale avè m reyèl. Dènyèman la voye swa 6000 ou 8000 ewo ba ou. Manti? Non. Konbyen mil ewo? Ok. Èske, ok, kounye a, konbyen, poukisa ou pran plezi w? Ma, m rele w nan telefòn, m di w, yo ban m nimewo m, rele w, m di w. 6000 ou 8000 ewo. Non, 2000 li ye, li pa 6000, li pa. Konbyen kòb yo voye? Konbyen te? Konbyen kòb yo voye ba ou? Konbyen ewo te? M resevwa 500 a 700 dola. Apre sa, se 200 dola. Epi fanatik, kòm se fanatik k ap fè jès. E pa fanatik fè jès. Ou di m nan nesesite fè bagay pandan w konn fè tout bagay nan nesesite. Ou bay zèl. Non, m pa bay. Zèl, non pa gen zèl. M pa bon. Pa kite m pale avè w. Kounye a kòman w santi w? Èske ou wè, èske ou kounye a ou wè nèg ki rele ti djab ki devan w lan? Se pa vre? Ou saj, ou konn èske m gen dwa saj? Non. La, ou Non, m pa gen pou m ba w sa non. Ou se yon Ayisyen men si w kite Ayiti ou vin la, e la pou w vin chèche. Men w pa ka detwi yon lòt moun ki goumen pou l fè non l pou l fè la pou l. Men, m fè w mal. Pa Si m pa t padone w, m pa t ap, e pa konsa m t ap bagay monchè. Men, m garanti w p ap kanpe. Non, wè, m ap toujou a gen non, misye m te vann tout nan la. Si m kontinye nan twazyèm nan. Non, misye p ap kanpe menn. I know your time. M ap kanpe. M ap kanpe apati de jodi. M ap kanpe. E si w vle, jeneral la, jan lwayal, jan. Pa jwe, kòman pa jwe? Fanatik yo ka poze misye kesyon tou wi. Fanatik yo ka poze misye kesyon. Poze misye kèk kesyon tou, nou menm fanatik yo, nou ka poze misye kèk kesyon. Ok, men sa m pa konprann. Poukisa lè yo rele w pou w bay bon nimewo? Sa chabèt mesye. Si w ap fè yon fwod avèk nimewo pa w, ou pa ka bay bon nimewo. Baz, yon ti fanatik yo di la kraze w a chaplèt yo di w la. M pa ka pran jeneral la. M bay nimewo pou pwogram. Avèk lè. Èske w sonje konbyen fwa m pale avè w? M pale sou WhatsApp avè w, m ekri w, m rele w. Sa di pou m m toujou yo, men e jèn gason. M toujou e jèn gason e men make sure bay tèt ou yon lòt non. Mayo kap met papa m nan nivo li a. Hey, Billy. Yo, ou te di misye. Pa pran lari menm. M ap tann videyo a. Non, misye blaze pa konsa non. Mwen poze la. Mwen pa pas, ok. Banm di w bro men. Imajine w te nan plas mwen, m te nan plas ou. M ap fè sa kounya ou demen, kisa w t ap fè? Ki reyaksyon w t ap gen? Pataje l, pataje l. A tout kè. Mwen si m te nan plas ou, m gen menm tanperaman, menm. Ou pa gen menm tanperaman avè m paske sa w ap fè a m pa konn fè l. E si m te nan plas ou, m te kwaze l, m t ap fin, m t ap fin. Jeff, pa fè sa, Jeff. Non men pa t ap, non men non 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 non. Ke pa mwen fè sa. Fò w pa fè sa. Si m rele w depi lè m konn bagay la m ap rele w, m rele w m ap pale avè w, m di w bay bagay sa a. Mete m anba, Oh pou m mete w anba, sa w ap fè a la, w ap fè bagay mal sou nou pou m mete w anba, ah monchè. Bon si w ka fè sa menm si yo te ka ban m rezo gang la, Ou fè yn asman Ayiti pou eta sa la ou vin fè sa la. Ebyen, ban m di w se pa la si w vle tande. Aswè mwen te nan, ban m bon pawòl. Ou konn konbyen derespektan m pran pou travay m ap travay isi a? Non, yo pa bay misye kou non, yo pa bay misye kou. Ou konn konbyen mizè m pase pou m fè non sa ki rele Fantom nan? Ou konn sa k fè m mal nan bagay la anba? Men m te jire devan Bondye m pa gen dwa kite anyen rive w fò w al lakay ou. Yeah. Se non Fantom yo te itilize, pa t pwoblèm non menm. Yo fè pyès sou non bon non. Ou fè ak de nesans, ou fè lisans men li pa fè sans big man. Li pa bon. Fin fè l epi m moute isi, m pa moute a okenn pyès ki pa pyès pa m. M moute a tout pyès mwen isi. Nou mechan anpil papa. Nou mechan anpil. Jeneral Fantom, nan sa m ap fè a, m pa, wè m renmen w anpil. M renmen w. Ou pa renmen m monchè, m pa vle wè M pa renmen w nan sans ke. Pito pa lwen, se pa di m renmen. Non men chache lavi w pa ka. Mesye, wo mesye. Mesye, mesye. Gade jodi a m vle. Ou konn si Ayiti mesye m pa tap touye w, m tap pran m rele lapolis pou m fè mare w fout ou anndan. Paske wè, wè, wè fantom sa patizan. Malgre m a 40 an, 20 an karyè m ap goumen toujou paske pou m pa nan fè bagay ki lèd, pou m pa fè bagay ki sal. Fantom, se sa, kote misye a la, nan prizon, m lage nan prizon. Yeah, nou gen dwa pou fè mete w nan prizon la. Kote w ye la kounya la? Bon depa si game sa ap vin regle. Grenn bagay pou ti misye Fantom. Èske w konn Fantom an afè avèk pi move grenn nèg ou konnen an ki gen plis move grenn nèg dèyè l yo? Se sa m renmen Fantom. Ou sa w renmen konsa li konsa? Non, pa manyen nèg mesye. Ou konn Fantom gen plis grenn sal dèyè l. Kesyon sa pa ti panse mwen se misye li. Pase wè nan tout nou sot pran misye a pa nenpòt moun ki ka la. Èske w konn sa? Tann, reponn nou kesyon sa. Èske w konn Fantom gen plis move grenn dèyè l nan tout nèg nan game nan? Ok, poze, poze mesye, poze, poze. Mesye! Non monchè m pa vle m ap pran papa, ou pral lakay ou papa, chante ou mèt vini pral lakay. Jeneral, li kwè se misye renmen la, l ap bay tout pyès yo nèt. Fantom, Fantom, on grenn bagay. Si e kenbe n ap kenbe, n ap fè kenbe misye nan prizon pou l bay pyès yo, l ap kontinye pa stop. Yo, ou sonje m di w pa manyen nèg a mwen. Wè lè mwen mesye m ap fout w kase djòl tande. Lè w manyen misye la m ap kraze w. Li pa manyen, li pa manyen, li pa manyen. Leve pase w dèyè la. Rete kò w dèyè la. Gèt manman w. Sa m di la e klè. Si e kenbe n ap kenbe misye pou yon kote. Non, e mwen, e mwen. Non, e Si e kenbe n ap kenbe misye, mete l yon kote. Se tout pyès yo vini. Nenpòt lòt bagay la pa regade nou. Epi tout kay la. Epi tout kay la. Mesye, kite foto misye ba nou. Èske w konnen la kounye a, menm nèg nan Ayiti wè vizaj ou, nèg nan Ayiti wè vizaj ou, pa vre? Èske w konnen apre jodi a, yo kite, ban m ba nou, yo, yo, Èske w konnen kounye a, ou konn sa fè m fè live la m mete w pou moun wè w? Se pou lè. Wè, jodi a la m ba w chans. M pa Bondye non. M swete sa. Ou konnen menm lè w kite kote w ye a, nenpòt kote w ye, w ap jwenn mwen. Menm jan m te di premye fwa, m di m ap jwenn ou kanmenm. Paske nou pran sa tout fanmi. Tout moun nan machin nan la, tout fanmi nan machin nan. Men kounye a, imajine w. Kòman w pral santi moun ki te konnen w bò lakay ou y ap gade w konsa? Kijan w santi pral santi w kounye a? Mwen, asirèman gen moun bò lakay ou ki anba live la k ap gade w. Kounye a kòman w pral gade? Ou pral ka gade. E pa kesyon de parès m ap pale w, m ap pale w de pèsonalite pa w. E kou y ap di ba w la, e y ap di ba w kou baz. Bon, poukisa w pa kontinye avè l menm? Nan kòb ou te fè, ou te konn fè avan, poukisa w pa t peye yon kou pou kanpe l? Pou kanpe Chè la ye. Oh nan mwa, konbyen tan w gen w ap fè sa? Jimmy Danger. Ou pa ka di m gen 2 jou ni se yon semèn. Non, non. Non. Ou konnen lè w fon bay. Ou kòmanse depi Ayiti? Wi. M ap swiv misye pandan 3 zan mwen menm. Non, an 2019. An 2019. M kòmanse mass an 2019 avèk yon kont. M kreye paj la. An 2019 nou konbyen la? 2021 sa vle di konbyen tan ou gen w ap fè sa? M kreye paj la an 2020. An 2020 m kreye paj la. Ok, bon an 2020 sa vle di ou gen. Chak sa w poste m voye m pataje l nan gwoup pou m ka jwenn moun abòne avè m. Ou gen plis moun pase nou. Ou konn sa? Wi, nan Facebook. M pa gen YouTube. Ou gen plis moun nan Facebook pase nou. Èske ou sonje tou ou track Facebook mwen an? Non, non, non. E pa ou k fè sa? Men jiska prezan si m al sou Facebook mwen la m pa ka monte non. M pa ka monte sou paj mwen non. Men, èske ou konn gade w nan glas? Wè misye sanble a Frednel. Wè misye sanble a Frednel men sa map gade la. Misye sanble a Frednel. Nan ki bò li? Non men si w sot Gran Gwav ou fè kadilak bagay tou. Ay Gran Gwav pou gen menm. Non m pa fèt Gran Gwav non paran m sot Ok kiyès aprè mwen menm kiyès ou fè ankò? Aprè ou menm kiyès ou fè ankò? Bay verite non. Bay verite. M al tante fè kadilak kilè yè. Epi yo Ou al tante fè kadilak? Wi pou m tou kite pou m tou kite bò la. Se pa kadilak yo Bedjine. Ou al konte, èske ou konn konbyen efò Bedjine fè pou l pote li a li menm? Men aprè sa m tou kreye yon lòt paj, yon lòt paj Timoun 2000, kòmsi pou m tou moute, pou m tou moute menm jan. Ou mechan anpil wi apa. Yo, tande non, bagay la e kou e kokayin, ou pa t ap kanpe. Non, non, non. Si pa t gen moto ou pa t ap kanpe. Ah, bon, misye konnen. Gade, si mwen lè misye mèt fin se yon pèsòn, li rele yon pèsòn ki pa la. Pa di bay nèg la kou anyen. Mesye, nou ka poze kesyon, pa fè, tande, pa fè. Ou pa t ap kanpe. E kokayin li ye men. Lè w ap vann ou pa kanpe. Moun k ap di tapajè a pa bon moun nan. Nou prèske 1800, 1800. Share the live, share the live. Non, non, non. Non, pa fè sa. Yeah. Paske mwen menm, wè mwen menm, sa pou m ta fè misye l pa ase. But m pa. Se pa konsa m ap pale avè l non. Misye se yon Ayisyen ki vin defi. Si w kite Ayiti pou pa bon paske peyi nou pa bon, vin la menm. Ou wè mwen menm, tande chanpyon ki bagay travay. E pa m vin la mwen menm paske mwen gen bagay m pa vle rantre ladan yo, m pa vle fè yo fè m vin la. Lè m vin la, ou konn konbyen moun m ap ede, ou konn konbyen moun m ap fè de seri de bagay. E 7 pitit m genyen menm. Lè w fè sa kounya la, ou vin fè tout moun gad Fantom kòm yon ti vòlò, yon ti visye, yon ti grangou pandan e pa sa m ye. Men nou just mechan anpil wi. Non mwen m pa di ou paske wè lè w fè l, wè lè w fè l next time ke yo di m vòlè.